Salut, salut, bonswa tout zanmi nou yo sou Facebook, YouTube, WhatsApp, etc. E osi gwoup fanatik pawòl Bondye a la Bib, espesyalman Mesye Wisly Sauveur DG nou. Nou di Senyè a mèsi paske li ban nou opòtinite pou nou kontinye avèk pwogram An nou li Bib kreyòl la. Nou se Sè Marie Michelle depi Puerto Plata, Repiblik Dominikèn. A 10h23 PM, samdi 7 me 2022. N ap kontinye pou ou, se nan Ezayi chapit 55. Nou li pawòl la anba pouvwa Granmèt la, o non de Jezi. Vini non, nou tout ki swaf dlo, men dlo. Vini non, nou tout ki pa gen lajan, nou mèt vini. Achte manje pou nou manje. Nou pa bezwen lajan. Achte diven ak lèt pou nou bwè. Nou pa bezwen peye. Poukisa n ap depanse lajan achte manje ki pa ka fè anyen pou nou? Poukisa n ap depanse lajan travay nou pou bagay ki pa ka plen vant nou? Si nou koute byen sa m ap di nou la a, n a manje sa ki bon, n a pran plezi nou nan manje bon kalite manje. Louvri zòrèy nou, vin jwenn mwen. Koute byen sa m ap di nou, n a jwenn lavi. M ap siyen yon kontra ak nou pou tout tan. M a ban nou benediksyon mwen te pwomèt David yo. Gade! Mwen te fè l chèf pou l te kòmande nasyon yo. Mwen te fè l sèvi m temwen nan mitan yo. Gade! Ou pral rele nasyon ou pa t konnen. Nasyon ki pa t konnen ou pral kouri vin jwenn ou. Se mwen menm, Senyè a, Bondye w la, Bondye a pèp Izrayèl la, k ap fè sa rive konsa, paske m ap leve ou anlè. Tounen vin jwenn Senyè a, pandan nou ka jwenn li an. Lapriyè nan pye l pandan li twouve nou an. Se pou mechan yo kite move chemen y ap suiv la. Se pou malveyan yo wete move lide k ap travay nan tèt yo. Se pou yo tounen vin jwenn Senyè a ki va gen pitye pou yo. Se pou yo tounen vin jwenn Bondye nou an, paske l ap padonnen tout sa yo fè. Lide pa m pa menm ak lide pa nou. Chemen pa nou pa menm ak chemen pa m. Se Senyè a menm ki di sa. Menm jan syèl la byen lwen anwo latè, se konsa lide pa m byen lwen anwo lide pa nou. Chemen pa m byen lwen chemen pa nou. Gade! Lapli ak lawouze sòti nan syèl la, yo pa tounen kote yo sòti a san yo pa wouze latè, san yo pa fè l donnen, san yo pa fè plant yo pouse pou bay kiltivatè yo grenn pou yo simen ak manje pou yo manje. Konsa tou, pou pawòl ki sòti nan bouch mwen, li p ap tounen vin jwenn mwen san li pa fè sa m te vle l fè a, san li pa fè tout sa mwen te voye l fè a. N a kite lavil Babilòn ak kè kontan. Y a mennen nou tounen lakay nou ak kè poze. Gwo mòn yo ak ti mòn yo va pran chante pou nou sitèlman y a kontan. Tout pyebwa nan plenn yo va bat bravo pou nou. Pye pichpen va pouse kote ki te plen pikan. Pye ilan va pouse kote ki te plen chadwon. Sa va sèvi yon lwanj pou Senyè a, yon remak k ap la pou tout tan, yon siy pèsonn p ap ka detwi. La parole du Seigneur. Amen et amen. Mèsi Senyè pou gras ou. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non w.